Bienvenue sou Clin d'œil, yon ti kout je sou relasyon amourez avèk mwen menm Didi Love. Jodi a, mwen pral bay de konsèy kòman pou w gen konfyans nan yon relasyon. Si ou fèk monte sou chanèl sa a, bienvenue ankò yon fwa, mwen kontan ke ou la. Nan chanèl sa a, mwen pale koze fanm ak gason. Si se yon sijè ke w enterese, tanpri abòne. Bon retour sou Clin d'œil, jodi a mwen pral bay de konsèy kòman pou w gen konfyans nan yon relasyon. Majorite relasyon kraze akoz de mank de konfyans. Moun yo pa fè moun yo konfyans. Pou relasyon an ka dire, fòk nou gen konfyans youn nan lòt. Epi gen konfyans nan relasyon an tou. Premye bagay mwen konseye yon moun pou gen konfyans nan yon relasyon, dabò gen konfyans nan tèt pa w. Kòman pou gen konfyans nan tèt ou? Youn nan bagay ki fè moun kwè nan tèt yo, ki gen konfyans nan tèt yo, se sa, se jan lavi yo ye. Pa egzanp, ou fin lekòl, ou gen yon degre, w ap travay, ou kòmanse yon biznis, bagay yo ap mache pou ou. Ou gen konfyans, ou santi, ey, syèl la se limit lan. Ou santi w ka fè tout bagay pou kont ou, pou tèt ou. Ou gen konfyans nan tèt ou. Konsa li fasil pou ka gen konfyans nan yon lòt moun tou. Premye bagay pou fè pou gen konfyans nan yon relasyon, se gen konfyans nan tèt pa w. Dezyèm bagay, kite moun nan be himself. Dèfwa, anpil moun antre nan yon relasyon avèk ide, mwen pral chanje entèl. Non, ou pa ka chanje on moun. Moun nan ka chanje pou tèt li si l vle, men ou pa ka chanje moun. Kite moun nan jan li ye a. E bay moun nan on ti kredi tou. Ba li tan li pou l sòti avèk zanmi li, pou li fè de bagay pou tèt li, pou kont li avèk zanmi l. Pa tcheke sou li lè l sòti, nan sans sa a. Bay moun nan tan l pou li menm menm kiyès li ye. So, èske ou renmen moun sa a, moun li ye a? Pa chèche chanje moun nan, paske sa ap mennen anpil pwoblèm nan relasyon an si ou chwazi panse ke ou pral al chanje entèl. Sa pap mache. Ou pa ka chanje moun nan. Kite moun nan be himself. Kite l li menm menm. Li fè sa l vle. Ou renmen l, rete konsa. Ou pa renmen l, mache pòs ou. Twazyèm bagay pou gen konfyans nan yon relasyon, se pa konpare relasyon pa w avèk relasyon lòt moun. Pa panse ke gazon an li pi bèl nan lòt bò a. Paske nou pa konnen sa k ap pase lè pòt yo fèmen. Nou sèlman wè moun yo k ap ri nan social media, k ap poste bèl foto. Nou panse se konsa lavi yo ye pou tout bon anndan kay la. Gen anpil nan yo, wi, yo gen yon bèl vi. Men gen ladan yo, se yon mask yo mete nan social media, se pa yo menm menm. Se bouch yo k ap ri, men kè yo pa kontan ditou. Pa konpare relasyon pa w lan avèk lòt relasyon, ou panse lòt relasyon an pi bon pase pa w lan. Konsa, ou jis ap mete pwoblèm nan relasyon w lan. Katriyèm bagay pou gen konfyans nan yon relasyon, se kòmanse pale de èske nou bezwen timoun? Nou toulède dakò nou bezwen timoun? Non? Wi? Ok. Èske ou panse al viv nan yon peyi oubyen nan yon lòt vil? Èske sa bon pou ou? Nou pale tout sa nou sipoze pale. Nou pale de relijyon. Èske ou katolik ou pwotestan? Kisa ou ye? Bon, Labib pa ankouraje pyès moun. Ou nan yon relasyon avèk yon moun ki pa gen menm kwayans avè w, paske l ap vrèman difisil lè w pral legliz, lòt la pral pou l al nan DJ, pou l al nan bal, oubyen w pral legliz. Pwoblèm. E moun nan ka ale tou, menm jan m te di avan, pa panse ke w ka chanje yon moun. Pa panse ke w pral al di, an, m ap fè l al legliz, m ap fè l al legliz. Li vrèman difisil, pou m pa di enposib ke sa p ap mache. Nou vrèman bezwen pale pou nou dakò avèk, wi m bezwen timoun, non m pa bezwen timoun, wi nou ka move nan yon lòt peyi oubyen nan yon lòt vil, non m p ap move, nou konnen tout bagay yo pwen pa pwen. Gen bagay ou planifye pou kont ou san w pa di patnè ou, patnè a vin pa gen konfyans nan ou paske ou fè yon bagay san ou pa di l e pwoblèm, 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 pwoblèm. Mèsi paske w te pran yon ti tan pou te gade Klendèy avèk mwen menm ki se Lorely. Pa bliye konsèy mwen bay pou gen konfyans nan relasyon. Gen konfyans nan tèt ou, kite moun nan li menm menm. Pa konpare relasyon w avèk lòt moun e nou sipoze pale tout sa nou gen bezwen, tout sa nou pral bezwen nan fiti, konsa anyen p ap sipriz pou nou. Mèsi ankò yon fwa ou te pran ti tan pou gade videyo sa. Si w renmen videyo a, pa bliye ban m yon pous anlè. Si w poko abòne, sa w ap tann? Paske nan Klendèy, nou gen pou zye, nou gen pou zòrèy.